M ap pwofite salye chak moun ki pwal tande e gade videyo sa, kòman nou ye? Pa bliye, non pa m se James Pablo, ou kapab toujou di lòm enfo a. Nan videyo sa nou pral pale de Surinam, kòman vwayaj Surinam yo ye, ke anpil moun di lòm enfo nou pa tande w, èske gen bòn nouvèl? Nou pral bay enfòmasyon pou moun ki Brezil, ki bezwen antre pitit yo oubyen ki bezwen yon viza pou timoun ki poko gen 18 an yo. Nou pral bay enfòmasyon sou vwayaj peyi Beliz e nou pral bay enfòmasyon sou viza tranzit nan peyi Kolonbi ke bagay sa boulvèse anpil moun. Avan nou ale pi lwen, fòk nou ta engra pou nou pa ta di Bondye mèsi paske li pèmèt mwen menm avè w nou toujou ansanm nan chak videyo. Ou menm tou ki sou videyo a, nou pwofite remèsye w paske ou ban nou tan ou a, san ou menm travay n ap fè a pa t ap gen sans. E ou menm ki toujou pataje, ki toujou pote yon mo dankourajman pou nou, ki toujou fè nou santi travay n ap fè a genyen enpòtans, nou renmen sa. E si w poko abòne avèk chanèl la, nou panse se moman ou pral fè sa koulye a. Vwayaj Sirinam nan moman sa, kòman sa ye? Ou menm k ap tann yon konfimasyon, kòm abitid nou toujou pale de vwayaj Sirinam, èske l posib nan minit n ap pale la? Gen yon vòl ki fèt nan peyi Sirinam, men jan ke anpil moun ap pwopaje vòl sa yo, se poko konsa. Nou konnen te gen restriksyon sou vòl sa yo, men akoz fason ke n ap kite peyi nou oubyen n ap vwayaje, pwèske tout peyi mande fèmen pòt pou nou. Nan minit n ap pale la a, nou konnen gen plizyè moun ki antre Surinam. Men, prezidan li menm ki pa dakò pou vòl frèt yo rebalanse, gen anpil moun ki voye pye paske biznis yo pa ka mache, paske yo te panse rebalanse vòl Surinam yo se ta pral vòl frèt. Men, daprè lòd ki gen nan men otorite Surinam yo pou vòl yo kontinye, yo mande vòl sa yo ta sipoze rete an vòl kòmèsyal. Ayiti, Sendomeng, Surinam. Men pou vòl Ayiti-Surinam yo, gen dwa pran ti tan paske poko gen yon lin avyon ki egzateman vle antre Ayiti jan ke anpil moun te kapab panse pa rapò nou konnen sa k ap pase. Men pou Sendomeng, vòl yo yo menm, nou pa kapab di yo repran jan ke nou ta vle l la, men gen yon vòl ki fèt, gen kèk moun ki jwenn chans ki antre. Ou menm ki pral gade videyo sa, ou gentan pral ekri m pou mande m kilè w ap ka vwayaje. Bagay yo pa twò twò fasil oubyen yo pa gentan ankò fasil jan ke nou panse l la. Se toujou yon pwosesis. Gen anpil demach k ap fèt, ke w pral konnen èske ou pral kapab jwenn viza tranzit Panama pou vwayaje nan Copa, oubyen èske w pral kontinye kapab pase pa Aruba. Sitiyasyon an li menm, se pa tout ajans de vwayaj ke li pral lib pou vòl sa a fèt si tout fwa li rete konsa. Men, se yon bòn nouvèl kanmenm paske chak fwa gen de twa grenn moun ki soti Sendomeng oubyen ki soti Ayiti, ki antre Amerik di Sid la k al chèche yon refij nan nenpòt peyi ke l te rive, nou kapab di se yon bon bagay li ye. Gen anpil moun k ap rele nou, k ap mande nou enfòmasyon, e nou pote ti kras enfòmasyon sa a pou ou, ke vòl yo yo menm yo kapab demare totalman, men toutotan enfòmasyon yo ap vini, n ap pote pou ou. Men san enfòmasyon konfime, nou pa pral fè w tande Surinam, Surinam, Surinam chak jou, pandansetan nou pa genyen tout detay yo. Men, vòl Surinam yo yo menm, yo deja yon opsyon pou ou menm ki bezwen kite peyi Sendomeng oubyen kite peyi Ayiti. Lòt bagay ki trè trè enpòtan pou chak grenn moun ki bezwen vwayaje. Paske depi yon moun tande yon moun pale de vwayaj, li gen ide a nan tèt li, premye sa l fè se antre an kontak avè l. Men m kapab di nou, ou menm ki bezwen vwayaje nan minit n ap pale la, premye bagay ou gen pou fè, se chèche mete yon viza dominiken. Viza dominiken an se yonn nan pòt a sòti pou vwayaje nenpòt kote nan moman an la ou menm ki se yon Ayisyen. Paske nou konnen peyi nou pa fasilite nou pou nou sòti ladan l paske pa genyen vòl nan plizyè peyi ki antre Ayiti. Si w pa gen viza dominiken, èske l nesesè pou w ap antre an kontak avèk yon ajans de vwayaj nan minit n ap pale la a? Mwen pa wè l ankò nesesè. Paske ou pral bezwen konnen pri vwayaj yo, se vre, men pri vwayaj yo poko janm stab. Yo kapab di w yon bagay nan minit n ap pale la a, pi devan pral genyen yon lòt opsyon. Se poutèt sa, si w poko prepare, ou kapab tande enfòmasyon yo. Men li pa lojik pou w antre an kontak avèk ni ajans Ti Pyè ni ajans Ti Jak, paske san viza dominiken an, ou p ap ka monte, ou p ap ka desann. Sa se pou ou menm ki bezwen antre Surinam. Ou menm tou ki bezwen ale Beliz, nou genyen yon opsyon ke nou kapab ede w. Men, ou kapab antre an kontak avèk nou pou plis detay pou nou kapab di w men kòman pakou a ye. Yon sèl bagay nou toujou di, vwayaj pou chak grenn Ayisyen nan moman se yon pwosesis. Si w twò cho, ou twò rapid, ou pa gen yon konfyans, yon krediblite avèk nenpòt moun k ap regle vwayaj pou ou, nan moman an, mye vo w kenbe kòb ou nan men w. Paske toujou kapab gen yon plan A ki fèt, epi li mal mache, moun nan gen dwa vle fè yon plan B. Men imedyatman pa gen krediblite, ou kapab toujou panse kòb ou a ka pèdi, paske nou konnen anpil bagay ap fèt ke kè kliyan yo pa kontan, Kè kliyan yo toujou sou biskèt lè yo gen kòb yo deyò. Ebyen, si nan moman an, ou se yon moun ki pa gen yon bon moun ou ka fè kredi, ke ou konnen lè moun sa a pale avè w, ou kapab tande l, mye vo ou pa manyen dosye vwayaj pandansetan ou pa gen yon viza pou ale nan peyi ou prale a. Paske bagay yo pa osi fasil. Se sa ki fè, mwen gen dwa bay yon enfòmasyon, sa pa vle di ou pral antre an kontak avèk mwen pandansetan ou konnen m konn regle zafè vwayaj. Li t ap pi bon pou chèche yon pwòp zanmi pa w, yon pwòp moun pa w ki nan domèn nan, lè l pale avè w, ou ka tande, ou konnen kòb ou a pa ka pèdi, menm si l ta pran 3, 4, 5, 6 mwa avèk pwosesis ou a, men se yon pwosesis ke ou konnen l ap ka ede w, lè l pale avè w, l ap plis fasil pou konprann. Paske vwayaj yo se yon pwosesis yo ye. Lòt enfòmasyon nou pote pou ou menm, kòm nou te poste videyo otrefwa kote nou te di w ou menm ki gen yon timoun ki poko genyen 18 an, kèlkesanswa timoun nan an Ayiti oubyen l ap viv an Repiblik Dominikèn, si w Brezil, ou genyen rezidans ou nòmalman, n ap ede w fè l jwenn yon viza. Se pa nou k ap mete l, n ap ede w avèk pwosesis yo pou kapab fè l jwenn yon viza. Gen anpil moun ki plenyen paske viza dominiken timoun yo trè difisil pou yo mete sou paspò timoun yo. Bon! Ou pa janm konnen aprè viza timoun yo fin sòti kòman sa pral ye. Kapab gen yon vòl kòmèsyal ki fèt an Ayiti. Bagay vòl sou Ayiti yo, gen yon konpayi avyon ki gen plan pou ale Ayiti. Daprè sa ke nou menm nou fè rechèch, gen anpil demach k ap fèt e gen yon lin avyon ki gentan kwè pou ale Ayiti. Yon sèl bagay, nou pa konnen lè l ale, konbyen tan l ap fè. Èske lin avyon sa pral kontinye ale Ayiti chak jou? Oubyen, èske jan l pwograme a li pral kapab ale pa rapò avèk ensekirite nou genyen anba a? Ebyen, ou menm tou ki te antre an kontak avèk nou sou dosye timoun ki bezwen viza Brezil depi an Repiblik Dominikèn, lòt bagay nou bezwen pou konnen, fòk Dokiman timoun nan legalize, ki se ekstrè dachiv timoun nan oubyen ak de nesans li. Pou Sendomeng, timoun nan pa bezwen fòseman genyen ekstrè dachiv. Depi ak de nesans la egalize oubyen ekstrè dachiv la egalize, n ap kapab jwenn yon opsyon pou nou ede w fè l genyen yon viza Brezil. Timoun nan p ap gen bezwen deplase pou l vini nan oken randevou. Paske moun k ap responsab pou siyen viza a pou li a, se li menm k ap fè tout bagay. Menm si li ta jwenn viza a, se Ayiti l ap vwayaje, paspò l pral jwenn li san tèt chaje. Si w se yon moun ki te antre an kontak avèk nou, ke nou te di w ban nou yon ti tan, ebyen, nou kòmanse ansanm avèk pwosesis sa a. Ou menm ki gen pitit ou ki poko gen 18 an, ki an Ayiti oubyen ki Sendomeng, ki genyen ekstrè dachiv egalize, ak de nesans egalize, ebyen se moman pou w antre an kontak avèk nou pou nou ba ou tout pwosesis yo kòman yo ye. Mezanmi nou konnen pa gen anyen ki fasil, men chak jou nou toujou ap chèche e n ap tante, n ap mache pou nou jwenn yon opsyon. Sitou nou konnen kòman pwosesis reyinyon familyal la li menm ki t ap vale teren akoz de Ayiti ki pa janm gen vòl, gen yon pakèt moun ki gen otorizasyon nan men yo k ap soufri. E nou gen pou nou fè yon live e sou kesyon reyinyon familyal la pou sa ke n ap andire plizyè kote nou ale e kòman sa ye nan minit n ap pale la pou nou kapab pale ansanm avèk kliyan yo, pale ansanm avèk fanmi yo, pale ansanm avèk moun ki kwè nan travay nou, pale avèk tout moun tou ki genyen pou mete yon pye devan anplis sou pwosesis sa. Pou nou pa kenbe w twò long nan videyo a, pou nou kapab pran pwen viza tranzit peyi Kolonbi mande pou chak grenn Ayisyen genyen, E bagay sa fè yon pakèt eko, yon pakèt tèt chaje. Sè ke yo di apati mwa out la, chak grenn Ayisyen k ap fè eskal nan peyi Kolonbi ap bezwen yon viza tranzit. Kòm nou konnen gen anpil moun la, de premye a kontinye ki gen pou pase pa Kolonbi, nou pral konnen egzatteman èske viza sa li menm li aplikab oubyen non. Men yo mande l. Kòm se yon bagay yo apèn mande, nou pa kapab di moun yo pa pran chans yo. Byen petèt depi Punta Cana oubyen Las America ba yo pase, yo kapab jwenn chans yo vwayaje. Men, se yon bagay k ap pale, nou prèske p ap gen okenn peyi nan Amerik la la nou kapab fè eskal ankò. Yo mande pou chak grenn Ayisyen k ap vwayaje, kèlkesanswa ou prale Meksik, Kèlkesanswa ou prale Brezil, kèlkesanswa ou prale yon lòt kote nan peyi ke ou konnen Avianca li menm li kapab mennen ou, ke se Bogota oubyen Medellin l ap fè skal, ou pral bezwen yon viza tranzit. Men se apati de premye oubyen apati de mwa out la, nou pral konfime tout bagay, èske moun sa yo yo menm yo retounen yo, paske gen moun ki gentan gen biyè achte, kanmenm fòk yo ale, si tout fwa tou yo bloke moun sa yo nan èpòt depi Punta Cana, n ap toujou vin fè yon videyo pou nou vin konfime w, ou menm tou k ap tande videyo sa, nou espere si ou gen yon moun ki pral vwayaje nan jou k ap vini yo, nenpòt enfòmasyon, toujou kite l nan yon kòmantè pou l kapab ede tout kominote a, paske anpil moun ap pral soufri. Yon biyè nan gol ou prèske pa kapab achte l, ki ekstrèmeman chè paske nou nan yon moman ferias. Ebyen bagay la vrèman konplike pou nou menm Ayisyen. E se pa sèlman pou Ayisyen k ap vwayaje pou la premye fwa. Ou mèt gen yon rezidans Brezil nan men w, se yon pakèt pwoblèm li ye pou fè eskal nan yon lòt peyi. Alò, mezanmi, men sitiyasyon n ap andire de jou an jou. Nou prèske pa gen okenn peyi ki vle pou nou pile tèritwa yo san viza. E lòt bagay gen moun ki gentan ap mande èske si m ap pran wout pou m ale Meksik la, èske si m ap pran wout sa a, kòm se Kolonbi pou m pase, èske m ap bezwen yon viza? Non, se pa sa. Ou p ap bezwen viza tranzit pou jan de pakou sa yo. Paske se sou machin ou prale sou bis, se sèlman raketè ap fè kòb avè w. Se menm jan Panama li menm li mande viza tranzit pou pase lakay li. Men li pa janm bloke yon Ayisyen ki pase nan refijye yo. Li toujou kite yo pase. Alò, peyi Kolonbi mande viza tranzit se pou moun k ap vwayaje legalman, moun k ap fè eskal nan peyi l. Nou espere ti enfòmasyon sa a te pote kichòy pou ou menm ki poko abòne avèk chanèl la. Si se pou la premye fwa, n ap mande w abòne, like, pataje, epi aktive ti sin notifikasyon an pou nenpòt enfòmasyon nou lage pou w kapab se yonn nan premye moun ki jwenn li. Non pa m se James Pablo. Ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.